M te gen pou m al nan reyinyon nan anbasad la. Yo vin chèche m. Mwen moute machin mwen. Lè m pral rive, gen yon bakòp lapolis ki kanpe. Mwen chita nan mitan, de blan ki eskòte m yo, avèk sa k chita devan, jan m chita devan, chofè a, chofè a, blan sa chita devan, epi m nan mitan avèk de lòt blan k ap eskòte m yo. Epi, wè gen nèg ki di may wi. Epi, chofè a ouvè machin nan. Paske yo pa mete plak nan machin nan. Epi, chofè a sèlman ouvè pou l di misye, e misye wè kote li a, yo di misye, yo, e nan anbasad la l ap antre. Men, ou konn lè pòt machin nan ouvè, limyè a tou limen. Yo tou wè w. Polisye a fon koudèy, polisye a wè m nan mitan. Epi chofè a fèmen pòt la epi l antre. Kounye a, men pandan jan m ap pale avè w la, m vire tèt mwen, m fè yon koudèy, m ap gade polisye a k ap fè tèt li, l ap frape tèt li. Klè pou l frape tèt li. Epi m antre, epi m fin pale, m fin diskite tout sa m t ap diskite yo. Bon, si yo te vle, yo t ap tou al avè m. Kòm m pa t gen sa, yo te chwazi pa al avè m. E m pa kwè y ap janm jwenn mwen ankò. Ok. Paske yo rate chans pou yo te tou al avè m nan. Men bon, pou m mèt sa senp, si se pou mwen, mèt popilasyon avè w. Tande, tande m wi, tande m wi. Menm pa jere yo. Bon, gen reyalite kounye a. Gen reyalite kounye a. Ou panse m pral okipe ti nèg isi k ap ranse? Non. Ou tande, gen reyalite, nèg, w ap wè gen nèg anba live la ki ap ekri foulay wi, manti wi. E men sa m ap di w. Kote w ye a. Kounye a fò fè moun sa yo chanje ideyoloji tou. Non, gen moun ki p ap janm chanje. Paske ban m eksplike w yon bagay. Laboujwazi ayisyèn, e pa pou granmesi ke yo pa met lekòl pou nou. Ah, yo met lekòl, men yo fout met lekòl franse, sistèm franse a pou nou, e sa k pwoblèm lan tou. Yo met lise franse, yo mete Union School, yo fè lekòl pa yo. Ok. Yo gen rezon yo.